Tout medam yo prale. Wi, nou pè kesyon yo. Nou pè kesyon yo. Kesyon, lòt ti kesyon fasil. E, an tan nòmal, konbyen tan ou panse yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? 15 minit. 15 minit. O plis 15 minit. Ok. Dènye kesyon an. E m ap vin sou kesyon sa. Ki mesaj ou t ap voye pou ex ou? Mesye dam, kòman nou ye la? N anfòm? Wi. Anfòm menm? W ap byen pase? M ap byen, byen pase. Ok. An tan nòmal, konbyen tan yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? 15, 20 minit, monchè. E ou menm? 15 minit. E lòt 5 minit la? Pou bonis? Non, rès mwen a rekòmanse. Ok, ok. Anfòm? Ya, m anfòm. W ap enjoy la? Ok, premye kesyon an nou prale senp. An tan nòmal, konbyen tan yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? Ouh! An tan nòmal? Anfèt, m pa ka pale an tan nòmal, m ka pale selon mwen menm. Ok, pale selon ou menm. Kesyon an biza anpil wi. Ok, pou mwen menm. Ah, m pa konnen. Long play. Sa depan de vibe la. Ah, lòt de vibe la. Ok. Ok, premye kesyon an pati konsa. An dòd jeneral, konbyen tan yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? Petèt 15 minit. 15 minit? Pou mwen. Pou ou? Wi. Preliminè yo e penetrasyon? 15 minit. 15 minit. Se nòmal. Pou mwen. Ok. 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 M espere ke nou anfòm, ke n ap byen enjoy nou, pa vre? Ok. Yeah. M ap kòmanse avè w, Anvè. An tan nòmal, konbyen tan yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? Sa pral depan. De kisa? De lanmou ki genyen an. De lanmou an oubyen de vibe k ap pase nan moman an? De vibe lan tou. Ok. E ou menm baz? Sa pral depan de bann nan. Ok. Baz, sa k ap fèt? Anfòm wi baz. M pral poze yon ti kesyon ki senp, men reflechi. An tan nòmal menn, konbyen tan ou panse yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? Bon, sa depan de, pou mwen menm, sa depan de sa k ap degaje ant de moun yo. Ok. Ou konprann? Yeah. Li kapab dire pou mwen, li kapab dire yon mwa, li kapab dire yon jou, li kapab dire 6 mwa, li kapab dire, li kapab petèt pou lavi. Ok. Ou konprann? Sa pral depan si kondisyon yo reyini. Ok, ok. Men la m vle ale pi pwofon, kòmsi lè de moun yo ap fè bagay, konbyen minit oubyen m pa konnen, konbyen segonn sa ta sipoze dire daprè ou? Sa depan de sansasyon kwa. Sa depan de sansasyon, ou konprann? Ok. Dèfwa lè w renmen moun nan, e ou toujou gen yon anvi de moun nan, konprann? Ok. Lè ou gen pou rankontre a moun nan, avan ke ou rive nan relasyon avèk moun nan, ou gentan nan relasyon. Pou mwen menm, ou konprann? Yeah. Sa kapab rive, ou gen dwa annik parèt ke sa fèt. Ok. Ou konprann? Dèfwa. Yeah. Bon. Mesye, sa k ap fèt? N ap byen enjoy nou la? Wi, wi, wi. A bon, konnen nou poze, n ap enjoy nou. Ok. M ap kòmanse avè w avan. Dabitid, konbyen tan yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? E, bon, yo di 3 minit pou lasyans, men pou blòdè yo, se inèdtan. E ou menm? Mwen, m ap di sa depan de nèg la. Kòm etan done se fi n ye, an tan nòmal, konbyen tan yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? Bon, sa pral depan de kondisyon moun nan. Ki kondisyon konsa? Abitid li, fason l fonksyone, tou sa. Ok, ok. E ou menm? Sa depan de jan moun nan fè l lan. Jan, si moun nan konn fè l, li ka dire plis tan. Sa ka rive 5 minit, li ka inèdtan tou. Ok. Ok, ou anfòm la, w ap byen enjoy ou? Wi. Ok. So, premye kesyon an prale senp e fasil konsa. Dabitid, konbyen tan, anfèt, konbyen tan an jeneral yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? Yon relasyon seksyèl? M tande yo di 2 a 3 minit, men m pa konnen si se sa egzakteman l ye. Wi, men pou ou? Pou mwen? Ah ah! Hey! Pou mwen, fò nèg la fè m vini anvan. E vre? Men konbyen tan ou ka pran pou vini? M pa konnen. Hein? M pa konn konbyen tan. Ou pa konn konbyen tan ou ka pran? Men yon 20 minit. Wi. Ok. Yeah. W ap byen enjoy la. Oh yeah, m ap byen enjoy mwen. Ok. Premye kesyon an, se yon bagay ki fasil. An tan nòmal, konbyen tan yon relasyon seksyèl ta sipoze dire? An sa depan de jan bagay la bon pou moun nan, epi sa depan de bann gason an genyen. Ok. An tan nòmal, but Yeah. Bon, yon bon relasyon seksyèl ta sipoze dire 15 minit, daprè jan yo di, men si gason an poko voye, tout tan l poko voye l dous pou ou ka sa sipoze rete. Men, yo di moun ki pale sou lang e moun ki gen chenèt, se de moun ki frape anpil. Ou twouve m pale sou lang? Non, m pa di ou menm non. Ah. Oh, m tande sa tou, but m pa ni youn ni lòt. M pa pale sou lang, m pa gen chenèt, but m pa ka. Ok, ok, ok.